Bonjou, bonswa a chak grenn moun ki pral gade videyo sa a, tou depan lè ou pral gade l la. Byenvini nan chanèl Gary Promo a. Jodi a, nou pote yon videyo pou ou ki gen pou wè avèk kesyon spam. Videyo sa a, spesyalman m fè l pou jèn youtubè ayisyen yo ki pa vrèman konnen kisa ki spam nan e kilè yo gen spam e kijan yo ka fè pou yo retire spam nan. M ap pwofite di nou, spam nan se yon kòmantè yon moun mal fè oubyen yon moun fè anba videyo a. Pa egzanp, lè w di moun nan kite yon kòmantè pou ou, moun nan kite yon kòmantè pou ou, men nan analiz YouTube fè sou kòmantè sa a, kòmantè sa a, li pa respekte nòm oubyen prensip YouTube etabli yo. Se sa k fè yo rele li spam, yo ba li non egzamen. Depi l moute an egzamen spam, yo fin pase l nan an egzaminasyon, yo egzamine l, li soti spam epi yo tou mete yon flèch bò kote l vide e kòmantè sa a li pa bon. Abòne moun sa a tou pap monte. Enben pou w kapab retire spam yo, w ap bezwen mete sou telefòn ou YouTube Studio. YouTube Studio a, w ap bezwen enstale l sou telefòn ou, sou laptop ou, e sou pou w kapab jere spam yo. E konsa tou lè w rive nan 1000 abòne, si yon moun abòne avè w, se nan YouTube Studio a ou pral gade èske abòne sa a monte. Pa egzanp, si w nan 1100 abòne, li p ap monte 1101 sou gran chanèl ou a, men nan YouTube Studio, l ap monte 1101. Pa bliye abòne, kòmante, envite yon zanmi w sou chanèl la pou travay la kapab ale vè lavan. Pa bliye ou sou chanèl Gary Promo a e ke nou pral fè egzèsis la avè w byen rapid, byen rilaks e nou mande w e ansanm ann gade avè m. La a, nou prale nan YouTube Studio. Nou pral nan YouTube Studio. Nou klike sou YouTube Studio. Pandan n klike sou YouTube Studio, li monte nan tablo de bò. Nan tablo de bò a, la a, nou prale anlè isit la, la a. Anlè isit la, la, nou klike. Lè nou klike la, l ap voye nou videyo, playlist, kòmantè, analistik. Kòm nou pa bezwen lòt sa yo, n ap nikman klike sou kòmantè. Kòm se kòmantè nou bezwen, nou klike ladan l. Lè nou rive la nan kòmantè yo, nou, travay la poko fini toujou, n ap avanse. La, ou kapab, si ou vle tou, ou kapab siprime kòmantè yo. E tout kòmantè ou siprime yo, si ou vle. La a tou gen posiblite, si ou vle resevwa yon notifikasyon pou chak grenn kòmantè yon moun kite pou ou. La a, n ap vini avèk mwen, nou pral gade. M prale devan 35 lan, pa egzanp, sa vle di sa se pa m nan ki gen 35 kòmantè. Nou pral gade la nan ti flèch sa la a, epi n ap klike sou li. Pow, nou klike sou li, li ba nou en cours d'examen, spam potentiel. N ap klike sou en cours d'examen. Li di aucun commentaire, sa vle di m pa gen kòmantè ki en cours d'examen. Ebyen, nou tounen la nan ti flèch la ankò. Nou klike sou li. Nou prale nan spam potentiel. Nan spam potentiel, nou klike la nan spam potentiel. Anyen pa monte. Sa vle di mwen genyen 0 spam sou telefòn mwen. Alò, sou chanèl mwen, dizon, padon. Ann al gade avè m kòman ou ka siprime tout kòmantè ou yo. La a, ou klike nan 35 lan. Oh, m ale twò vit. Fò m tounen. M klike nan 35, m klike. Fò m tounen ankò. M klike nan 35 lan si m vle siprime kòmantè m yo oubyen si m vle kite pou m jwenn resevwa yon notifikasyon lè yon moun kòmante. M klike nan 35 lan. Li vin avè m. M ap klike sou 3 ti ba sa a si m vle siprime tout kòmantè m yo. La m klike la. La si m vle siprime tout kòmantè m yo, m ap siprime yo. Kòm mwen menm m pa deside siprime yo, m anile l. Si m bezwen resevwa yon notifikasyon, m ale la a. Nan notifikasyon, pa egzanp, resevwa des alertes sur votre téléphone. Sa vle di, y ap voye yon alèt pou mwen sou telefòn mwen chak fwa yon moun kite yon kòmantè pou mwen. La a, m klike la a. La a yo di kòmantè. Tout resevwa yn notifikasyon pou chak kòmantè. Mwen menm mwen gen chak kòmantè yon moun fè, YouTube ap voye yon kòmantè pou yon notifikasyon pou mwen pou chak kòmantè yon moun fè anba yon videyo. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou e te gade ti videyo sa. Konsa, envite yon lòt moun, envite yon zanmi, pataje l avèk yon lòt moun, konsa l ap konnen kijan pou l retire spam sou telefòn li oubyen sou chanèl li, padon, sou chanèl li.